Gen moun ki pran sitiyasyon y ap viv jodi a kòm yon eskiz pou yo pa espere anyen de demen. Gen moun ki pran reyalite lavi yo kòm yon kouvèti, avè l yo kouvri rèv yo. Gen moun ki pran anviwònman y ap viv, sa k te rive lè yo te piti, pou sèvi baryè pou bloke pwòp avni pa yo. Leve nan povrete, leve san papa, menm leve san manman pa yon eskiz pou rete pòv, pou viv san espwa. Se pa paske grann ou fèt la a, manman w leve la a ki vle di ou kondane pou w mouri la a. Se pa paske w bloke pou w pa eseye avanse. Se pa paske w echwe pou w chwazi abandone. Se pa paske w tonbe pou w deside pa releve. Se pa paske yo di w non pou w sispann mande. Se pa paske pèsonn pa like pou w sispann poste. Se pa paske yo pa tande w pou w sispann pale. Kote w ap rive nan lavi sa a pa depann de kote w soti ni de kote w ap viv jodi a. Avni w depann de pasyon, travay ak disiplin pa w. Pa kite reyalite w avegle w pou w pa wè rèv ou. Pa kite sa w ap plede jwenn fè w sispann chache sa w bezwen. Pa janm kite plede bwè fyèl fè w pèdi anvi konn gou myèl. Reyalite papa w, pa pa w. Kote w fèt se pa t chwa w, men trase avni w se devwa w. Lavi w p ap chanje si w pa chanje jan w wè tèt ou. Sispann pran tèt ou kòm yon viktim. Sispann plenyen de sa moun fè w. Papa w te vire do l abandone w ak manman w, sa p ap anpeche w rive. Yo vòlè byen fanmi w, sa p ap anpeche w rive. Moun bò lakay ou rayi w, yo fè gwo manti sou ou, sa p ap anpeche w rive. Sispann pale kòm yon viktim. Wè tèt ou pito kòm aktè prensipal avni w. Pran kreyon kouraj ou, trase koub lavi w. Si w soti nan yon zòn ki fè nwa, tounen yon limyè. Si pèsonn pa pale, tounen yon vwa. Si tout moun dekouraje, tounen yon lespwa. Gen moun ki leve tou byen. Gen lòt ki leve san anyen. Gen moun ki fèt nan chato, gen lòt k ap benyen nan twou rego. Men, menm jan yo di genyen pa anpeche manke, manke nonplis pa ka anpeche w genyen. Soti ba p ap anpeche w monte wo. Soti lwen p ap anpeche w rive lwen. Pa fè reyalite w tounen eskiz ou, men pito fè l tounen motivasyon w. Lavi depoze w kote l vle, men se ou ki chwazi viv kote w dwe. Batay pou w rive kote w vle. Lè w rete menm eta w te leve a, sa tounen jouman. Men lè w reyisi alòske w pa t anyen, ou tounen moniman.